Bonjou, bonswa medam mesye, byenveni sou chanèl Vizyon an. Jodi an, nou pral fè yon ti refleksyon de Ayiti, de pwoblèm k ap pase an Ayiti an. Sijè maten an, se pou nou pale de afè gang ki genyen an Ayiti. Kiyès ki fòme yo? Pou ki rezon yo fòme yo? E ki kote y ap abouti? Kiyès ki fòme gang yo an Ayiti? Moun ki fòme gang yo an Ayiti, ce sont des patripòch. Yo pwoklame tèt yo, yo se patriyòt, y ap fè pou yo devlope Ayiti, y ap fè pou yo pwoteje Ayiti, men se pa vre, se kraze y ap kraze Ayiti. Yo kreye gang yo, se pou lè ke gen eleksyon, pou ke gang yo enpoze lòt moun vote pou yo menm yo kapab genyen nan eleksyon. Se sa k fè w ap wè chak depite, chak senatè, chak prezidan, tout genyen gwoup gang yo. Tout gang sa yo, yo okipe yon zòn, si zòn gang sa se pou A ke l ye, se A sèlman y ap aksepte vote, yo p ap aksepte lòt moun vote. E kisa pral genyen? Pral genyen yon ben de san. Se sa k fè ke yo kreye moun sa yo ki gen kòb nan men yo, avèk apui kominote entènasyonal, yo kreye gang sa yo. E nou di bi gang nan, se pou enpoze sikilasyon nòmal, demokratik fèt nan peyi a. Yo pa vle moun al vote, y ap touye moun, y ap entimide moun, y ap rape moun, y ap fè tout sa k genyen pou yo mete entimidasyon sou pèp lan. E ki kote sa ap rive? Sa ap rive nan detwi Ayiti. Detwi peyi an, li pa ka pote yon bagay pozitif. Sa ke l ap pote an, mouvman sa a, mouvman sa a ap pote yon bagay negatif pou peyi an. Destriksyon peyi an. Se pa sa ke nou vle, se pa sa ke yon bon patriyòt, se pa sa ke l vle. Yon bon Ayisyen, se pa sa ke li vle. Li ta vle peyi an devlope, li ta vle peyi an avanse, li ta vle pitit moun yo. Gen dè milye de moun ki deyò, ki bezwen antre an Ayiti, ki pa kapab antre an Ayiti poutèt mouvman gang sa yo. Peyi an vin kraze, si nou pran yon ti pwen de touris lan, moun oblije pati ale lòt kote, y ale depanse kòb lòt kote. Ou wè si chak moun ki ale yon kote k depanse 3, 4, 500 dola, tout 3, 4, 500 dola sa yo, se lan peyi Dayiti ke l t ap depanse. Se ke peyi an t ap antre yon volim kòb ke peyi an te kapab mache nan chemen de devlopman. Men lefèt ke se lan lòt peyi n ale, n al depanse kòb lan, se di ke Ayiti rete toujou nan ti soulye li. Men pandan se tan, chèf gang yo, mwen menm sa mwen rele chèf gang yo, se moun ki kreye gang nan. Moun ki kreye gang yo pou yo detwi Ayiti. Y ap di pa gen pi bon Ayisyen pase yo. Pa gen pi gwo Ayisyen pase yo. Pa gen pi Ayisyen onèt pase yo. Se sa y ap preche, se sa ke y ap di. Tout genyen dè zide. Y ap di w men kijan y ap ranje Ayiti, y ap devlope Ayiti. Men pou ki rezon? Y ap goumen antre yo. Tout sa, se paske gang sa yo, yo genyen apui kominote entènasyonal la, yo gen apui gouvènman ayisyen an. Si pa t genyen apui gouvènman ayisyen an, gang yo pa t ap egziste. Gade bagay gang yo ap fè, Leta pa ka fè anyen, pa di anyen. E tankou bagay sa yo pa egziste. Yo pran komisarya, yo pran tout bagay. Yo chita yo fè ofis yo. E se pa yon bagay ki fèt an kachèt, se yon bagay ki fèt a pòt ouvèt. Tout moun wè. Tout moun wè sa k ap pase an, men yo pa ka di anyen. Polis lan pase, yo pase devan kote gang yo chita, kote biwo gang yo ye, yo fè kòmsi yo pa wè yo. Men pwoblèm nan, genyen yon sitirans yon kote ki pèmèt ke gang lan ap devlope e ap opere an plen è ke moun pa ka fè anyen. Yo touye moun pa ka di anyen. Yo, kèlkeswa sa yo fè, yo pa ka di anyen. Men, si ta gen yon moun ki revòlte kont gang sa a, ou wè tout depatman patripòch ki lan peyi an, tout enstitisyon patripòch ki lan peyi an, leve kont moun sa a. Leve kont moun nan pou tande ke sa l fè an se tirani, sa l fè an se diktatè, sa l fè an se kriminèl. Men sa gang lan ap fè an e pa anyen. Yo pa janm pale, yo pa janm moute lan radyo, yo di yo non se yon bagay enkonstitisyonèl, se yon bagay ki ilegal, yo pa pale de li. Hello? Se ranje li pou pa pale, pou sa pa fèt, pou pa pale de li. Men si yon moun vle mete yon fen avè l, vle fè yon bagay, poukisa ou jwenn tout moun sa yo k ap kritike moun ki vle mete fen avèk bagay gang nan? Ki pa fè sans. Se tolerans sa a ke mwen vle moutre nou. Se sitirans sa a ki genyen ki fè gang lan ap evolye jan ke w wè l ap evolye an. Dans ce cas, kiyès ki responsab? Kiyès ki pèmèt tout sa k ap fèt? Se gouvènman an plas lan ki pèmèt tout sa k ap fèt paske se li ki tolere yo. Se li ki aksepte moun sa yo ap evolye, ap touye moun. Chak grenn Ayisyen ki mouri, chak grenn Ayisyen ke yo kidnape, se gouvènman an ki responsab. Dirèkteman or endirèkteman. Paske lè ou se yon gouvènman, ou fèt pou pran responsablite w an chaj. Si ou pa t kapab pran responsablite w an chaj, pa foure tèt ou nan politik. Si ou pè chalè, pa al nan kwizin. Men si w al nan kwizin nan, ou konnen w ap jwenn chalè. Si w antre nan yon gouvènman, ou konnen gen responsablite pou w pran. Gen bagay ke w ap fè, ke moun ap dakò, yon pòsyon p ap dakò. Men, kisa ki genyen? Si gouvènman an se chèf gang li ye, li gen pwòp gang li. Pou yon gouvènman ap peye pou l ka pase yon kote. Nan ki espri, nan ki tèt pou moun kapab panse sa? Konsèy nou t ap bay, konsèy ke n ap bay gouvènman ki an plas lan, se pran responsablite l oubyen demisyone. Mèsi byen.